Prezidan, mwen gen anpil pwoblèm, anpil dezakò avèk bidjè a. Men sepandan, m ap fè de remak ke m panse ki enpòtan. Senatè Nenel Cassy, ki prezidan komisyon an depi anpil tan, se premye fwa depi 10 an ke gen yon egzekitif ki voye yon bidjè ki a 70 pousan se pa entènasyonal lan ke l pran responsablite l anndan bidjè a, plis de 60 pousan ke se yo menm k ap finanse bidjè a. Mwen panse ke sa se yon remak ki enpòtan ke prezidan komisyon an te dwe fè pou asanble an, te dwe fè pou peyi an. Dezyèm remak, prezidan, sou kesyon taks lan. Mwen panse ke gouvènman sa a, li viktim de ansyen gouvènman k pase yo, paske taks se yon bagay ki nòmal pou moun peye. Men, lè n ap gade anndan peyi an, moun yo t ap peye taks, pa janm gen lopital pou yo ale. Lè n ap gade anndan peyi an, moun yo t ap peye taks, pa gen kouran pou yo ale. Lè n ap gade, pa gen kouran. Lè n ap gade anndan peyi an, moun yo konn ap peye taks, pa gen wout, prezidan. Men jodi an, mwen panse ke si taks sa a ke moun yo pral peye an, kòm gouvènman an gen 7 mwa sèlman, e m poko ka di l vòlè, paske l poko janm jere yon bidjè deja. Se si l te jere yon premye bidjè, m te kapab di ke yo se yon pakèt vòlè. Men kounye a, èske taks sa yo pral peye an, èske gwo pwojè ki gen elektrisite 24 sou 24 lan? Paske mwen menm, m ta renmen wè tout peyi a gen kouran. M ta renmen wè depatman Latibonit gen kouran. Mwen ta renmen wè peyi a gen kouran. Men lè prezidan li di ke li pral bay peyi an kouran, mwen menm avèk tout moun Latibonit n ap tann. Men kote l pral jwenn kòb la? Èske se nan taks sa? Kounye a la, se lè yo fin pran taks lan, e lè sa a, si pa gen kouran 24 sou 24, si pa gen lopital pou moun yo ale, e enkyetid ke moun yo genyen, prezidan, pèp lan pè jodi an, paske l ap peye taks, e taks lan ta dwe vin jwenn li nan sèvis ke yo ta dwe jwenn, ke yo pa jwenn, e yo gen enkyetid. E mwen kwè ke li nòmal pou n peye taks, men fò taks lan, fò li tounen vin jwenn mwen pou l ban m sèvis, pou m jwenn kouran, pou m jwenn lopital pou m ale, pou m jwenn wout. E se sa ki fè ke m te vle fè remak sa. E Nenel Cassy, m vle di w sa, prezidan, ou konnen m apresye w anpil, mwen kwè ke ou te dwe fè nou remak sa, paske depi 10 an, anndan peyi an, se premye fwa gon bidjè ki vini, plis de 60 pousan ke se egzekitif lan, ke se peyi an li menm k ap finanse bidjè a, se pa entènasyonal la. Mèsi. Senatè Sildor.